Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt YouTube. Nou ka wè kiyès sa ankò, se mwen menm ankò. Mwen tounen pou nou avèk yon lòt videyo. Videyo sa ki se premye videyo kote m ap fè kèk ti egzèsis nan basement lakay la, ke nou konnen ke mwen pa ka ale nan sal gym, nan sal de gym nan ankò, ke kote m te konn ale a. La m oblije ap fè l anba nan basement lakay la. Ke kisa, akoz ke nou konnen m pa ka ale, nou te deja di nou kisa k fè mwen pa ka ale nan gym ankò a. Se akoz de mwen pa genyen yon prèv ke mwen pa genyen kowona oubyen mwen pran piki a. Ke sa ki fè mwen pa ka ale nan gym ankò. Mwen oblije ap fè ti egzèsis yo lakay mwen, nan basement lakay la, jiskaske mwen ka ale nan gym ankò. Enben, jodi a, nan premye ti videyo sa, kisa m deside fè travay maten an la? M deside travay back, ki se do mwen, avèk legs mwen, ke mwen oblije, se pye mwen, jarèt mwen, mwen oblije travay jodi a nan ti videyo sa. Ann ale avè m, n a pral kòmanse. Ok, n ap kòmanse avèk pye ki se jarèt sa yo, leg la. Mete. N ap kòmanse avèk sa, mwen pral pran sa, mwen pral mete sou tout do mwen, epi pou m ap bese avè l. Se konsa mwen travay yo. Ou ka wè, mwen leve li anlè. La, konsa, li sou epòl mwen, dèyè kou m, epi pou m ap bese avè li konsa. Se konsa ke mwen travay jarèt yo. Fè ti poz la, kounye a n ap rekontbalanse avèk jarèt la ki se sa yo la, ke n ap travay jodi avèk do a. Ok. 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 Lè ou fè egzèsis sa, konsa fè pou jarèt la pa gwo, pa travay, se bliye sa. Ou konnen, gen yon lòt fason ke mwen te ka travay yo tou wi. Men si ap bezwen pou mete plis pwa ladan, ou ka travay li. Gen yon lòt fason ke lè m gen plis pwa mwen mete ladan, lè m nan gym nan, mwen travay li konsa. Konsa, m desann. Lè l gen plis pwa, li travay sa yo, epi li travay arebò nan do a tou. E konsa mwen travay leg yo. Ya. Nou gen sa, nou gen sa, lè m travay li, lè m fè push up la ladan, mwen ouvè men m, li travay back la tou. Li travay anlè sa yo, li fè yo ouvè. Lè pou m travay chest la, lestomak la, avèk sa, sa li menm li ka travay plizyè bagay. M ka met men m konsa, m ka met men m konsa la tou, epi mwen bagay chest avè l. Men lè m anvi travay back la, m ap ouvè men m, epi pou l ka bagay do m tou. Konsa. Lè m fè konsa, l travay do a tou. Li fè ti efè nan lestomak la, wi, nan chest la, men li plis travay do a. M pran la, m fèmen men an. Ya, se konsa. Sa se premye ti videyo egzèsis ke mwen fè anba nan biznis lan la, nan bismit lan. Ok. Ok, sa se premye ti videyo ke mwen fè anba nan biznis lan. M ap di w, rete branche, gen anpil lòt videyo k ap vini toujou. Pa neglije abòne avèk chanèl YouTube la si w poko fè sa deja. Pataje videyo a, envite zanmi w vin sou chanèl la, pataje videyo a, pataje chanèl la avèk zanmi w pou yo abòne, pou n ka toujou ret konekte. Gen anpil lòt videyo k ap vini. Ret branche, n ap vini.